Onè respè ak tout moun k ap gade videyo sa. N ap tou pwofite okazyon an pou n remèsye chak grenn moun ki te bay sipò l a Staff 4 Ba ak pwojè sa ke nou menm nou te lanse dènyèman. Nou fè videyo sa pou pote plis limyè ak verite sou pale anpil ki te genyen ant Mia, Staff Roody Roodboy avèk 4 Ba Nation. Avan n al pi lwen, 4 Ba Nation se yon platfòm online ki la pou ekspoze inikman sa ki gen rapò avèk ar. Se yon pwodiksyon ki travay avèk diferan atis nan diferan domèn pou oryante w vè reyisit sa ou antreprann nan. Egzanp, mizik, videyo, fotografi avèk anpil lòt bagay ki gen rapò avèk ar. An rezime, 4 Ba Nation se yon mond san fwontyè ak pwòp prensip teritwa pa l ki pèmèt ou ka dekouvri plizyè lòt atis ki te la deja pandan y ap travay pou yo e avèk. Pou n antre dwat nan deba sa k t ap fè aktyalite a, menm jan ak tout lòt peyi, lè yon sipèsta gen yon mizik ki fè yon it, gen lòt atis ki konn enspire de mizik sa pou fè plizyè lòt vèsyon, san pou otan li pa deranje pwojè orijinal atis la. Se nan menm optik sa, 4 Ba Nation te swiv liy mizik Rest in Peace la pou fè yon pwojè riddim. Avèk kolaborasyon 10 atis underground pou pèmèt ou ka dekouvri nouvo talan ki nan endistri mizikal ayisyen. Aprè tout analiz, nou te chwazi Mia St-Preux kòm premye talan pou n te lanse pwojè sa. San n pa pran tan, n ap kòmanse antre nan detay sijè a, ann al li ansanm dènye tweet atis la te fè sou rezo sosyo. Selon Roody Roodboy, nan bagay ede moun sa a, m toujou ap pran frap. Nou konn ti mesye ki te fè pil remix ak mizik Rest in Peace san otorizasyon mwen yo voye copyright strike sou chanèl YouTube mwen paske m deside ede Mia St-Preux, ebyen mèsi mesye. Li fè yon lòt tweet ankò pou l di, Donk, m oblije retire tout sa k gen rapò ak Mia sou chanèl mwen an pou m ka gen kont mwen an back. Kenbe la ti mesye, kenbe la one love e li tou pataje yon imaj swadizan li sou laptop li kote ke li bay prèv ke li pran strike. Nou pa vin bay ni tò ni rezon. 4 Ba Nation ap baze sou 3 gran pwen anndan mesaj Roody Roodboy yo pou ede w konprann tout sa k te pase yo. Premyèman, otorizasyon swadizan Roody Roodboy te di l pa t okouran de pwojè a. Dezyèmman, copyright strike lan. Twazyèmman, nan fason li di l ap ede Mia. Pou kòmanse, ann baze sou sa ki gen rapò avèk otorizasyon an. Jan n te di deja, nou pa la pou n bay moun ni tò ni rezon, san n pa baze sou mesaj prive. Jan nou tout te konnen l, jou ki te 27 novanm 2019 la, lè mizik Mia te sòti, kèk minit aprè, atis la pa t pran tan pou l te reyaji pou l te di, Mia St-Preux, m ap mouri pou remix Rest in Peace ou fè a. Please! Fè staff ou a rantre an kontak avè m. Pandansetan fanatik mwen yo al tande matmwazèl la. Li te tou mete link lan nan tweet li te fè a. Sa pa t kanpe la, paske jou ki te 28 novanm 2019 la, nou ta pral wè yon tweet ankò sou paj atis la kote ke li make Rest in peace mon konpè remix by Mia paske li te tèlman apresye pwojè a kote ke li menm li reposte l sou pwòp chanèl pa l. Nou toujou rete nan kad kote ke atis la di ke l pa t okouran. Nan menm 28 lan, nan yon ti tan ki te trè kout, atis la te fè yon lòt piblikasyon pou l di, M apèn sot tande yon lòt remix mizik Rest in Peace lan, sanble lemond renmen l wi. Kounya di m kisa nou konprann de tweet sa atis la fè, ki se jou 28 novanm 2019 la, e le landemen ki te 29 novanm 2019, nou ta pral sòti dezyèm mizik ki sou pwojè a avèk vwa atis sa ki rele Kreyòl Ayiti. N ap kite nou fè pwòp analiz pa nou selon sa atis la te di ke l pa t okouran de pwojè sa. Kounya ann antre nan detay sou zafè copyright anpil chanèl te pran, ikonpri Roody pou n ka gen plis enfòmasyon de sa k te fèt la. Aprè manadjè Roody Roodboy te fin rantre an kontak ansanm avè nou, kote ke l t ap pale avèk nou avèk anpil awogans e ke l t ap ba nou presyon pou nou te delete rès mizik ke nou te pibliye deja yo pou n te kite inikman pa Mia a. Misye menm di si nou pa retire yo l ap bloke chanèl nou an. Nou pa t ret sou misye. 2 jou aprè nou resevwa yon notifikasyon ki di ke tout pwojè yo yo menm yo pwoteje san se pa nou menm 4 Ba ki te fè sa. Avan n ale pi lwen, ann gade ansanm kèk prèv kote ke nou te gen konvèsasyon ansanm avèk manadjè Roody a. Swivan notifikasyon ke nou te resevwa kote yo di nou yo achte dwa mizik yo, nou pa t rete diferan, nou te oblije ekri TuneCore avèk prèv ke pwojè yo se pou nou yo ye. E pou sa te rive fèt, TuneCore te oblije efase tout mizik yo ki te gentan poste sou lòt chanèl pou l te ka ban nou dwa mizik yo back. Se sa k koz mizik la te delete sou anpil chanèl, ikonpri pa atis la. Malgre Mia pa t respekte prensip ak angajman l anvè pwojè a, n ap fè tout moun konnen piblikman ke nou pa t janm gen pwoblèm avèk atis la lefè ke l t ap ede Mia. N ap tou pwofite fè tout moun konnen sa k fè nou pa jwenn pwojè yo sou paj 4 Ba ankò se paske Roody ekri YouTube pou efase tout pwojè yo nèt an jeneral. Toujou ret branche avèk chanèl 4 Ba a paske pwojè yo n ap gen yo back sou chanèl la avèk new beat, new vibe, new bagay. 4 Ba Nation.